Pèp ayisyen, kòman nou ye? Lougawou k ap anpeche nou dòmi. Prezidan, manman m malad, tout konprime doktè ba li yo pa ka fè anyen pou li. Poutèt on ti boutik li fenk ouvè sou katye a wi, moun yo bezwen manje l. Ebyen degaje w antre an kontak ak ougan Kafout, l ap trete l pou ou on moman. Exact le garçon! Si madanm ou kite w oubyen mari w kite w, se pa kriye pou w kriye. Si w bezwen fè l redamou ankò, se kot ougan Kafout pou w ale. Nan peyi mizè sa, si e pa w eskont w al fè oubyen on angajman, oubyen si e pa on kontra lajan pou lajan w al pran, ou deja mouri pòv wi. Ebyen ba nou nimewo ougan Kafout non. Sa w gen ou cho konsa? Si tout aktivite w pa ka mache byen, lajan pa ka ret nan men w, ou menm ki bezwen fon boul bòlèt, maryaj, loto 3, 4, 5 chif, depi travay lage rapò a mistik, sa yo e jwèt yo ye pou ougan Kafout. Ou pale anpil twòp prezidan, bay nimewo a. M poko ap bay li. Ebyen kenbe l pou ou, kenbe l pou ou. Sa w bay manman w li a pa ba w. Ok, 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 silans! N ap jwenn li sou 2 nimewo sa yo ki se, 40 65 45 56 oubyen 33 51 67 32. Li travay pou moun lòt bò tou? Nenpòt kote w ye nan mond lan w ap jwenn sèvis. Ou te mèt te sou yon lòt planèt.